Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo an. Non pa m se Wisner Mertilus. Malerezman jodi an ou pap ka wè imaj lan. Men nan videyo jodi an la, nou vin moutre w kòman pou bay adrès, pou pale de direksyon, tou sa. Ok? Nou pap pran tan, ann ale dirèk sou videyo an. E nan premye pati an la, nou genyen direksyon nan lang pòtigè an. E n ap eseye pwononse kèk mo pou ou. Nou genyen à direita, ki vle di adwat, se sa k fè nou mete ti flèch lan. Nou genyen à esquerda, ki vle di agoch, nou mete yon lòt flèch ankò, ok. E nou genyen tou em frente, vle di devan, ao lado, akote, oubyen tou ou ka di sou kote, an kreyòl. Nou gen atrás, ki vle di dèyè. Mwen mete yon ti atansyon la. Atansyon, yo itilize sa yo pou pozisyon, tankou embaixo, ki vle di anba. Pa egzanp, si w ap di embaixo da mesa, ki vle di anba tab lan. Em cima, ok, ki vle di anlè. Mwen mete siyal adrès sa a la, ok. Gen plis mo toujou, men nou ba ou sa yo paske yo pi enpòtan. Nan dezyèm pati an, men jan pou w mande adrès. Silvouplè, lè w ap mande adrès nan kèlkeswa lang nan, toujou salye moun nan avan. Nou mete yon ti konvèsasyon la, pa egzanp, nou gen Bom dia. Por favor, aonde fica a estação do trem? Oubyen a estação de trem? E di bonjou, silvouplè, ki kote estasyon tren an ye? A estação de trem fica do lado direita. Estasyon tren an, li sou kote dwat la. Toujou sonje di mèsi apre yo fin ba ou enfòmasyon an. Ok? Mèsi se obrigado. Ann ale pou twazyèm pati an. E kòman pou di ou pèdi wout kay ou? Mwen mete yon lòt ti konvèsasyon ki se Eu estou perdido. Eu estou perdido. Mwen pèdi. Por favor, você pode me ajudar? Silvouplè, ou ka ede m? Chama alguém pra mim. Rele yon moun pou mwen. Cadê o número? Kot nimewo a? O número é, nimewo a se 11 9 45 88 87 70. M panse ke m gen pou m fè yon videyo tou pou m moutre nou kòman yo bay nimewo telefòn an pòtigè tou, si nou pa ta byen kapte sa, ok? Muito obrigado. Merci beaucoup. Muito, muito obrigado. Donk, lè se fi tou, yo ka di obrigada. Merci beaucoup. Videyo an p ap dire twò long, ann ale pou katriyèm pati an, ki se dènyè pati an tou. Para finalizar, ki vle di pou fini, nou mete kèk ti vokabilè pou ou, w ap wè nou ekri la, n ap kite vokabilè sa yo pou ou. Cansado, cansado, vle di fatige. Fome, vle di grangou. Donk, si w ap di mwen grangou, ou di eu estou com fome. Doente, malad. Doente, malad. Bem, byen. Si w ap di mwen byen, ou ka di eu estou bem. Mwen malad, eu estou doente. Saúde, saúde. Aksan an, pa bliye. Donk, lè gen aksan, aksan li menm li bre rès mo ki vin dèyè l yo. Sa fè saúde, sante. Hospital, hospital, lopital. Dor, doulè. Donk, si w santi doulè, ou ka di eu estou com dor. Livro, liv. Ok? Donk, anfen, nou remèsye w dèske ou gade videyo an e nou swete w pataje l. Pa bliye abòne ak chanèl lan. Si gen sijesyon tou oubyen kòmantè, ou ka kite l pou nou. E n ap remèsye w paske ou pèmèt nou travay plis, ok? Se te yon plezi jodi a.